Bienvenue dans Monte Niveau, yon podcast pa Doré, m k ap adrese l ak tout gason ki toujou ap chèche plis, aprann plis e amelyore mantalman e fizikman. Epizòd 22. Yeah, se sa. Epizòd 22. Wi, man, epizòd 22. Jodi a nou pral pale de premye enpresyon, man. Kòman pou ka fè premye enpresyon byen malè nèt. Frè m, premye enpresyon vrèman enpòtan. Ban m di w. Se premye enpresyon k ap fè moun wè ki jan de moun ou ye vrèman. Menm si premye enpresyon an gache, ou gon jan w te parèt ki te mal, moun yo ap gen pèsepsyon sa de ou menm pou tout vi yo. Paske se premye fwa yo te rankontre w. Malgre w fè nenpòt bagay, y ap gentan konnen men ki jan de moun ou ye. Kidonk menn, premye enpresyon, se yon bagay pou nou tout pran avantaj de yo. Lè w pral rankontre yon moun, pran premye enpresyon kòm pi bon zam ou pou ka rete yon fason pozitif nan tèt moun sa yo. Premye bagay menn se konfyans. Parèt sou moun nan an konfyans. Kwè nan tèt ou, gen konfyans pou lè w ap parèt sou yon moun, kèt, sa se yon lòt vibe menn. Ban m di w menn. Moun toujou atire avèk moun ki kwè nan tèt ou. Kòman w konpòte w lè w ap salye moun nan, lè w ap fèk rankontre avè l, lè w ap pale nan yon gwoup. Se kwè nan tèt ou, epi tou, jan w salye moun yo, se bay yon bon lamen menn. Ou rankontre yon gason premye fwa, ba l yon bon lamen, pale avè l nòmalman, yon bon lamen fèm. E pa ti lamen bagay fanm. Ou wè sa m di w lan? Ou rankontre yon fanm pou premye fwa menn, gon jan pou salye l, gon jan pou pale. Kidonk menn, konfyans nan tèt ou epi tou, jan ou salye moun, se vrèman enpòtan. Dezyèm bagay menn, se fè atansyon avèk sa ou mete. Yo, yon bon premye enpresyon se fason w abiye, jan w kwè nan tèt ou, jan w pale, eksetera. Stil la vrèman enpòtan, aparans lan vrèman enpòtan, m ap redi l ankò, tout tan m ap di nou sa. Premye objektif chanèl sa se gon jan pou ye ak kò w. Ou ka wè gon liv la menn ki gon bèl kouvèti. Epi tou anndan l pa gen anyen. Gon lòt liv la ankò, anndan l plen bagay epi tou deyò l pa bèl, w ap plis anvi al jwenn liv kote kouvèti l bèl la, paske w pa konn sa k anndan l. Li vrèman enpòtan pou w ka jere aparans ou. So, lè ou pral rankontre yon moun pou premye fwa, lè w pral nan rankont, abiye w, mete w sou 31 mèt la. M garanti w, ou p ap janm pase inapèsi. Nimewo 3, langaj kòporèl ou. Ou ka poko ouvè bouch ou, men jan ou mete kò w zanmi, moun yo ap di, hum, gon gason ki la. Jan ou ye, jan ou ouvè, jan w chita, jan w ap gade moun nan je, jan w ap pale avèk moun. Kidonk menn, kominikasyon non vèbal la se 80 pousan de sa moun panse de ou tou. Jan w ap obsève sal kote w ye a, jan w ap gade moun nan je detanzantan, jan w ap angaje w a jès ou nan konvèsasyon, eksetera. Li jan ou ouvè, jan konpòtman w parèt amikal, yo, vrèman enpòtan. Epi tou, sa m bezwen pale ankò, se bòn manyè ou gen avèk jesti w. Lè w ap pale, jan w ap fè jès, eksetera. Tout sa yo enpòtan mesye. Yo, premye enpresyon se pi bon fason pou ka fè enpak sou moun. Bòn manyè, gentleman, etc. Fè tout bagay sa yo menn. Lè w sòti avèk yon fanm, jan w ouvè pòt pou li, lè w ap pale avè l, lè w ap salye l, jan w kenbe l nan senti, etc. Frè m, jere tout bagay sa yo. Katriyèm bagay la se bòn manyè epi tou jan ou konpòte w, jan ou fè jès, etc. Antouka men, se te sa m te pote pou ou nan podcast jodi a, n ap wè yon lòt lè pou yon lòt videyo. Babay.